Jodi a, nou fè yon lòt paj distwa. Nou ouvè yon lòt paj distwa paske nou tout aksepte peyi Dayiti nan yon limit ke l pa ka al pi ba. Chak pèp ki gen pwoblèm sa a, yo reyini anpil kategori nan sosyete a pou yo kapab jwenn ki wout pou yo fè e ki kote yo prale. Jodi a, si nou tout ki la a fè deplasman sa a, se paske nou konnen Ayiti gon pwoblèm. Nou dakò ke Ayiti gon pwoblèm. E nou dakò pou n relve pwoblèm sa a, pou n ale ann avan. Nou gon peyi k ap soufri. Nou gon jenerasyon. Y ap tann anpil de nou. E se sa nou vin fè la a jodi a. Nou pa la pou nou pale epi pou n al lakay nou.